3.3 Boudas, 7.3, sa m ap di la? 3.3 wotè, lajè 7.3 Boudas. Wotè 3.3, lajè 7.3. Sa se Boudas. Ok. 7.3 lajè, wotè a 3.3. Paske gen antrepriz ki stipid, lè w al fè yo, moun nan nèg la gen dwa fè kòmsi li pa konnen epi tou montre dimansyon. Nan ki dimansyon w ap fè. Fòk ou ka konnen nan ki dimansyon w ap fè travay la. Travay sèl moun nan. Ok. Nou pran mezi espas yo deja wi. Nou pran espas siblimasyon. Sèlman sa va depan de, gen plizyè modèl, men mwen sèlman se espas siblimasyon. Wap sèlman koupe l konsa. Ou mete byen Kliyan. Enben, kliyan tou, e pral chèche li. Oh, ou pa mal di non. Oh, misye di pa gen tab kepi. Oh, m pa ka nan serigrafi, m pa gen tab kepi. Kòman w ap di asyèt kepi? Nan wè, m di misye, ou genlè pi sòt pase m. Am nan pa bon. Ah bon sòt menn, ou dakò sòt? Oh. Gon bagay ki pa nan afich la m ap fè. Ok, si tas la. Non, ou vann tas yo, Tigi? E moun ki sipòte m sipòte. Tout bagay. Se konsa m remèt la. Lè w fini mete l sou YouTube Yon demwazèl ki te anvi ale, men malerezman m pa t gen kòb pou m peye pou li. Hein? Yon demwazèl ki te anvi vini, men nan lè l di m sa, l di m sa twò ta, m pa t gen kòb pou m peye pou li, paske l di m pa gen kòb. Epi tou m poko nan fòmasyon la non. Genlè e pwovens yo m pral pran, pwovens yo mande m anpil. M poko nan fòmasyon isi non. Si m pral fè yon fòmasyon. Tou ki konn di m yo fè kòlè. Yo pa konn sa ki yon. Yo vire l, yo wè l menm jan. Yo tounen l, yo, chak lè yo wè l mete, yo mete sou mayo a, yo wè yo mete l devan dèyè. Sa vle di lè m di w o miwa, sa vle di la nou wè sa ki ekri la. A pli bèl. Ok, m pa viv pou moun. M pa viv pou moun. Ok, la. Nou wè l nòmal. Kounye la, si m mete l sou screen nan konsa, kisa nou wè k ekri? La l ap devan dèyè. La w ap wè, se viv. A se youn nan bagay nèg ki mal. Menm nou p ap ka li sa. Ok? Ou ka li l konsa, ou ka li sèlman viv la. Konnen, on pale de sa, konnen ki gon chèn YouTube. Chak jou m ap di misye sa, m di misye, ou eseye ou retire mayo a tèt anba, e ekriti nan tèt anba. Misye pa janm wè sa, paske lè vin mayo a konsa li gade. Li gade sou li konsa. Lè vin gade sou li konsa, li vin wè l dwat epi moun k ap gade l la wè l dwat tèt anba. Misye pa janm dakò non. Swiv mwen non mesye, an nou swiv mwen. Nou wè, la li pa bon. Kounye la lè n ap mete l, toujou gade, men sa ki ka sove nou. Idantifye fas paj an. Nou wè sa m di nou an, gade, gade a, ti mak nwa sa yo p ap twonpe nou. Paske si l nan do konsa, ti mak nwa sa yo, n ap tou wè yo vire. Ok? Sa vle di, lè l anfas ou, lè l anfas ou konsa, w ap kenbe fèy la konsa, n ap mete li o miwa. Lè nou nan miwa, nou wè kòman nou ye. Epi tou n ap vire l konsa. Epi tou kounya sa nou wè? Non, li l, li l, li l. M tonbe nòmal. P A, Non, se li l. O A, O A. Non, sa yo ap ranje. Gade, gade pou sa n ap pèdi tan. Se pa di n ap li l pou nou wè sa ki ekri a. M p ap viv pou mwen. M p ap viv pou mwen. Nou konprann. Se konsa l dwe ye. Sa vle di, si pa erè nan mete l konsa, nou voye vant nou. Nou tout konprann wi sa, fò nou konprann paske gen nèg k ap fè enpresyon lontan k ap fè makak sa. Toujou. Nan fè rapid nèg la tou mete l TP an aprè l ap wè li te mal TP l. Sa fòk nou metrize sa byen pou nou toujou gade èske nou byen bay li. N ap vire l konsa. O a. Sa pa gen O a? Non, gen youn li genyen li. Lòt bagay ki enpòtan pou nou fè, santre l pou mwen souple. Pa mete li on bò nan screen nan. Santre l mete li nan mitan screen nan, gade de ti sou kote yo lè n ap santre l pou nou wè kòman l ap ye. E si moun nan gon ti règ tou, l ap ekilibre? Wi, nou ka ekilibre l, nou ka gade ansanm avèk on ti règ ki sou de sou kote a la. N ap gade kòman l ye. Si sa 1 santimèt, ou gentan konnen sa ap 1 santimèt. Se konsa pou nou mete l nan screen nan, pou yo pa, pou l pa kwochi nan mayo a. Epi tou dizaynè a k ap travay li pou nou an tou, menm lè n ap travay li sou Pixelab e a dwèt nou n ap travay, travay li bat pou nou mete li o sant lè n ap travay ekriti nan pou tèks la pa kwochi. Ou konn mete l byen ranje l nan screen nan epi tou l kwochi. Ou byen ranje l nan screen nan, epi tout tèks la te gentan kòche depi nan enpresyon an. Pik sa a tou ba w tèks la. Ok. Lè w nan pik sa a. Ok. Ann ale. Li tou ba ou lè l dwat, lè l pa dwat. Papye a pa sipoze bonbe lè n ap tepe. Tankou pou l fè konsa. Lè l fè konsa, lè penti a tonbe, kounye a li pral glise pa deyò, li pral sal tout kò mayo a. Epi tou lòt bagay tou m ap tou aprann nou tou la, tou met sa nan tèt nou. E travay serigrafi n ap fè, pa gen kouri ladan. Depi w wè w ap kouri, w ap voye tenten jiskaske w fini nèt. Sa vle di w ap voye tenten pwen an lali. Tout sa w ap fè, ou poze son, ou fè 1, ou fè 2, ou fè 3, ou fè 4. E menm jan a devlopman, m konn wè gen nèg k ap pede rele m devlopman sesi, se lòt bò, nèg la pa janm poze son. Fòk ou ka poze son pou w fè l. Se li k travay la. Depi w fin fè devlopman, tout mayo yo mèt di tout mayo yo fini. Poukisa w pa poze son pou w fè l? De menm pou dekoupaj la tou, fò w pran son pou w byen dekoupe papye a. Lè w ap tepe l tou, pran son pou w byen tepe l pou tout bagay sòti nòmal. Se sa ki pi enpòtan. Epi a se konsa. Nou wè kòman. La, li pa bonbe tou, li gentan chita byen plat sou li. Si m te mal tepe l, li t ap ban m yon ti bagay konsa. E lè l fè sa, danje pou Brezil. Ajantin pran gòl. De menm pou anba, fè menm bagay la. Lam sa ou gen pou vann tou? Kote? Lam sou li a? W ap jwenn wi. W ap jwenn. W ap jwenn wi. E si n bezwen moun achte? Hein? E si n bezwen moun achte? Moun achte? Mwen menm? Si n bezwen moun moun achte. An pa vann moun monchè. Ay bay malfektè w ap pale la monchè. Si tout sa yo mwen dwa gen pou vann. Èske jiskaprezan tout moun klè? Wi. Bat tou pou nou pa, paske sa, lè nou fè enpresyon an tou, an nou fè yon ti jan pou nou santre paj la. E sa fè m ba nou dimansyon paj yo. M sot fè nou ekri dimansyon paj yo pa rapò ansanm avèk enpresyon n ap fè a. Pou ki rezon? Si pandan n ap tepe nou kouvri kouch sa, li pral yon pwoblèm pou nou. Pou nou pa bouche imaj la pandan n ap tepe tou. Sa ekstrèmeman enpòtan. Sa ki ekri a, si w al pase yon kouch tep sou li, si w al mete imaj la la, imajine w al fè dekoupaj la rive jis nan yon ti pwent konsa. Men ou pral gen difikilte pou w tepe l. Sa vle di depi nan enpresyon an fòk ou santre bagay la pou l sòti nòmal. M espere nou klè. Sa k fè gen nèg ki t ap di m yo fè dekoupaj deja, m te di fòk m fè l la. Fòk m konprann. M ka fè l lontan. Epi se fim k ap fèt. Gen 2 screen nou kite, 2 gwo screen yo, pa vre? Poukisa w koupe pa anba? Koupe nan video a mwen. Pou penti a pa sal mayo a. Nou jwenn ekilib la la. De menm. Jan ki travay video yo. Koupe tèt li depi atè chyen. Lè konsa fòk nou koupe kote ou pral plase l. Ou pa kwè menm screen nan pa ka chire nan menm tann kòman bon map bay kòman lap fè chire. Screen nan konnen si l chire nan men w ranplase wap ranplase. Wè map glise l antre wi. Mwen fè konsa. Ou ka pran depi lè. Ok nou wè. Map pase. Pandan sa tou fòn met kòl tou wi pou l kole a. Avan se pandan nou di yon ti kal nap mete a. Fòn met kòl pou l kole. Ou gen 2 opsyon, ou gen dwa kite sa seche pou kòl. Li pa bon sechwa pou m fè devlopman. Vin ak goum nan. Gen pa fè sechwa. Tigi, son woulib yo te ba w? Non men. Mwen konnen depi y ap ba w woulib oblije gon fason. Nou fè rapid. M pa gon sechwa non. 11 è 50? Lè a boule. Menm si w wè 10 è 50, sou sa ye 11 è 50 l ap rive. 11 è 50. Midi, midi edmi. Ok, midi edmi, midi edmi. Ok, pou n ap plede peze, peze, peze pou n pa jwenn pastizòl pou nou pase. E sa fè kliyan te di w li te mal pran. Fòk ou mete pastizòl sou screen nan pou li bagay. M ap bere. Ou pa bezwen peze non. Pa bezwen peze non. La ou bere li nòmal. Ok, ou bere li nòmal. N ap swiv wi. Kenbe screen ou pou li pa bouje pandan n ap bagay. Men avantaj gwo raklèt sa genyen tou. Wè. Yon ti lè. Pandan yon 5, 10 minit, apre sa pou redouble mayo. Epi sa w mete a ra. Ou ka idantifye, pou w depoze l ankò. Epi sa w mete a ra. Ok. Gen ti fay wi lè li pa parèt. Èske nou la? E sa fè mal? Pa gen nèg k ap fè enpresyon lontan k pa konn sa. Apre sa kounye a, ou seche li nèt. Si w vle, ou gen dwa seche li nèt konsa avèk kit gong nan, oubyen ou seche li ansanm avèk teflon. Kòm majorite nan nou se teflon nou gen, m pral montre nou a teflon an. Nou wè kòman. E si gen près? Nan solèy la pa bon. E si gen près? Ou kite l pou yon ti lè, apre sa ou prese l. Lè ou ba l yon ti. Men hot gun nan li menm li ka seche l nèt. Si w vle seche avèk hot gun nan nèt. Ou ka seche l nèt. Hein, l ap pran ti tan? Wi, nan teflon an. E sa k fè mwen menm se hot gun nan sèlman m sèvi. Tè a tou pase. Ok. Ou pa retire ba hot gun nan sou jeneratris la avan? Non, li pa ouvè. Li fèmen. Ah, li ouvè. Avan, apre sa w pase. W pase. Pòtrè e landscape konsa pou kenbe kamera. Konsa. Mwen wè kijan, talè. Li ba li. Ni apenti a vin rete entak, li pa bagay. Men si m te annik lage l pandan. Gwo bouch la bon anpil, lè konsa enpresyon an dire sou li. Dire sou mayo a. Epi tou l sòti pi bèl, pi pwòp. Ki longè yon planche e lajè yon planche dwe ye? M kwè l 54 pa 40 si m pa twonpe m. M fè, m bay yo mezi yo sou YouTube la wi. Pran screen nan depoze sou mwen. Depoze screen nan non men. Ale la. Ale, depoze. Li pa bon. Byen bere, byen bere lavan, bere lavan menm. Asire w ke ou set up li tou. Ah, wi, sa, Sa bon. N ap redouble l ankò, n ap chèche l ankò, apre sa pou redouble l pou l pase. M pa redouble l non. Non, ou pa goumen ak gong nan konsa mwen. L ap pase gong nan pozisyon pou pran chalè penti a tou. Wè. Ou pa gen chajè, m pa gen chajè non, m nan telefòn. Non, Galaxy. Chajè m nan fèk, m prèske mete a, e lòt chajè k pa. M pa tande non. Wala, penti a gentan tonbe la twòp. Ah, nèg yo pap achte bagay sa. Kisa nèg yo achte? Sachè, ti sachè pou nou met mayo, ti sachè piti yo. Èske nou pa ta ka netwaye sa? Vin a yon pake, vin a yon pake. Èske nou pa ta ka netwaye? San blote. Rès pratik sa n ap fè l aprè. An nou kontinye nan pratik yo. Yon nèg m te voye al fè enpresyon an mwen. Nèg la pa fò, e sa m ap di nou an, gon ekip nèg k ap fè, ki nan domèn enpresyon, nèg la pa fò. Nèg ki sou machin nan, li pa konn kòman pou l fè bagay. Ayò sa yo enpòtan tou. Sa l fè la? Epi lòt la pa bon ak 4. Moun k ap. Men toujou m ka itilize l. Ban m yon mayo orijinal nan mayo m. Toujou m ka itilize l. Ban m yon mayo mwen, ban m yon mayo mwen. M ka toujou itilize l. Blan? Van, van, van. Van? Wi, enhen pou fè fè sa. Ok, tout moun wè kòman sem lan fèt. Lè n ap fè li, follow m, follow m, follow m, follow m, follow m. Swiv mwen. Mesye sa fin fòde pou wè sa. Mesye k nan telefòn nan. Li fin bay. Ann di misye, ann di. Ey, si nou vle, nou ka koupe sa, m bliye si. Ki tep sa ye? Tep sublimasyon. Ou te di ou pa genyen. Non se sèl sa m genyen pou fòmasyon an. Ou bezwen sa m ap ban nou l apre fòmasyon an. Oh! 140 dola jezi. 140, apa w sezi men. E 1500 goud ou gentan sa. E pa yon grenn tès w ap fè ladan non men. Gad yon zen mwen mesye. Monchè o si w pa ka la ou mèt ale papa. Chak pou m ba nèg a m sere lanmwe mesye o. E konsa yo vann wi menn. Sa vle di lè n ap fè mayo antèman, sa pi avantaj. Sa mwens kòb, sa plis kòb men sa pi avantaj yon moman w kole foto a. Nan tout foto nèt, sa pi avantaj. Prefere lè n ap mande kòb nou mande kòb sa. Paske sa li menm, lè w ap leve l, li konn bay difikilte pou l leve bagay sa yo. Prefere nou fè sa. Ou wè sa m di w la? Wi. Ok. Sa e pa twòp tan non lè nou fin pase. Epi foto a. Konbyen kòb? 1000 goud mayo sa yo fè. Depi e mayo a foto moun nan fèt 1000 goud. Paske ou imajine w bon lè l te 25 dola menn. Lontan w te konn fè sa 25 dola kounye a l fè 200 goud. Gen kote m ka wè w fè 25 dola jiska prezan. Gen kote k fè l 23 dola jiska prezan tou. Men pou kwadèboukè a la e 200 goud w ap fè l nan e Mayisyon. Kwadèboukè, e dòmi m dòmi kwadèboukè menm. Tan moun tande la. Tout moun ok? Se konsa l fè. M gen yon ti bagay la, nou tout nou gen dwa fè pratik la, n ap koupe ladan, epi tou n kole l nan mayo pa nou. Ban m koupe yo pou nou, ban m koupe yo pou nou. Ban m yon jilèt, ban m yon jilèt. Wè lè nap metel se do a nap mete, do blan, do sa ki blan. Al frèt. Oh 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 oh. Pwent sa pa pran non. Men sa yon taktik w ap deplwaye ban mwen la, ou pa bon moun non frè. Ti Guy. Ok. Pou vanil lan, se menm bagay la. Men plastik la, plastik sa n ap etire. Swiv mwen. Sa pa di tankou plastifikasyon. Enhen. Se yon plastik ki di li ye. La l tou kole sou mayo. Sa dire ke ni opak, ni senp. Sa rele vinyl. Li pa t nan seminè a non, li pa t nan afich la. M te tou gen l la, m tou fè l. Tès sa rele tès fè vinil. Vinil. Ou ka pral fwote vinil nan, vinil nan pa nan fò kabon monchè. Ap fwote ou pral fwote. E ou lajan ap sòti? Retay. Fò gen teflon, e avè l pou fè l. Ou oblije gen. Sa misye ap fè la? Se boule. Misye pa boule monchè. Misye ap fè teyat, bèl pè konsa e menm. Se prese w prese opak la menm. Apre sa w fè ti glise l menm. Epi l bon wi menn. Wè kou. Depi m di transfè opak. Opak. Nèg la ban m. L ap ba w opak. Depi w di senp, l ap ba w senp. E si m ba l yon fèy opak? Misye di pa yon fèy opak. 40 dola. An m ba w ide a. Si toutfwa tou lè lekòl la pa nou, yo ka ban nou yon pri pou nou ka jwenn yon travay. Vin a mayo a mwen. Yo. Sa pa enpri ladan yo non papa. Sa w wè yo vann la, e pa yo vann tèt. Sa pa enpri ladan yo. Avan m di w bon ti 1200 dola. Lè demare biznis ou a pa t yon ti kout pou 1200 dola fini. Mwen demare biznis, fò m fè marketing pou mwen. E pa de? A men w ap fin kase Mete sou mayo a? Li kapab wi. W ap mete sou mayo a pito? Wè m di mete l. Ti Guy, èske sa e menm a sa ye? Fèy la, fèy la. Sa rele transfè senp. Wè, m ap pale nou p ap tande. Pa fè vyolans, nou tire ti ekip nan tèt nou. Wi, n ap wè misye. Non, se sa. Se sa. Bon, se bagay ti Guy kriye moun se pou pa sa. Non, m p ap fè. On fanatik mwen k fè l mwen. Yo, pikan gen mwen menm. Non. Menm pikan pa cho. Konbyen kòb ou te bay misye? Hein? Mèsi bòs mwen. Èske l ap fè tèt mwen l ap di sa? Ebyen, ban m di w non. M gen enpresyon menm 10 dola si w te bay misye l t ap fè l pi byen. Y ap fè w peye pou sa wi baz. Si y ap fè w peye pou sa menm. Ou ko leve ba la non. Se leve l. Oubyen w kite son ti frèt pou leve l. Hein? Sa wè sa byen chita wi. Hein, ayinè. Sanble pa fin pran byen. Fè misye pran yon ti bagay. Ayinè. M te vle tou fè tas sa wi. N ap fè tas sa n fini. N ap mete 3 sou li. Ou di fò n konsidere wotè lajè. Enhen, wotè sa, 3.3, lajè a, 7.3. Kote w ansanm avèk estrikti a. Kòman w ap fè miray? Sa vle di se moun nan k ap miray tou? Hein? Poto a, pou miray. Pou miray? Sa vle di w ap gade k ap. Moun nan k ap kote w al fè. Paske anpil nèg rele m pou sa wi. Poto a pa janm moute. Nèg la annik ale nan mache l achte yon tas. Li p ap moute non. Tas sa fèt pou sa menm. Se tas siblimasiyon l ye. Bon katedral la pou nou. Mesye, mesye, pa di sa. Mesye, pa di sa, mesye, pa gon kote, pa gon bagay mèt devan katedral m pa di. Si m ta renmen kounye a. Bon, devan katedral e gran lari. Bon, devan katedral, pa gon bagay pa konn. Atan, yo di sou TikTok, katedral se pa vòlè ki gen la sèlman. E kounye a bò katedral, si pa pa Epi se kote pou leta ta plis ankadre wi. Nèg sa yo twò entèlijan baz. Nèg yo fin ranje yon telefòn pou mwen, li fin kite Sa yo gen teknik anpil. Biwo a, telefòn nan gen menm. Ayisyen. Anben ou fèt pou raketè nan vi an wi. Oh, se pa konsa non. Ay se misye. Oh, ou fèt pou raketè. Ou vide dlo cho anndan l. Sa vle di sa? Anndan kisa? Ou nan gwoup lan? Èske l bon? An nan tas lan vide dlo cho a mesye. On tas, on tas nwa oubyen ble. Li manke cho. Kantite chalè pou m ta jwenn ladan pou l leve papye a sou tas sa, li p ap ba li. M ap peze l avè l avan, apre sa m ap itilize heat gun nan pou m fè sa. E sa k fè heat gun, si n ta gon bout fè lakay nou, nou ta e sa k fè heat gun nan se king nan baz. M p ap ba w manti. On nèg depi w gen heat gun nan w pase. Heat gun nan se king nan. Ki garanti Heat gun nan pa gen anyen ki garanti, konbyen garanti? Pa m nan gen 4 an wi. Garanti. Garanti? Pa bay garanti. Talè w al mete l sou yon bagay lè w boule l epi tou rele m pou di m garanti. Toutou boule. Depi m eseye l ba ou l mache. Lè w rive lakay ou. Non, ou gen dwa al mete l sou yon ti kouran ki twò piti pou li. Si yon nèg fè elektrisite la, tout nèg ta wè sa m ap di a. Si w al mete l sou yon bagay twò wo pou li, l bagay li, kounye la. Ou pral rele m, ou pral di m garanti, l ap leve. E chalè l bezwen. Men solèy pa ka fè sa. Kòman w verifye fè la pa bon li cho? Hein? Donk li teke la nan pa bon. E manke l manke. Wi l ap chofe l. Depi bagay la cho. Ou annik fouye l anndan. Ban m avè l. W ap pran yon ti minit. E près la k ap sone. Près la lè w fin mete l sou yon 15 segonn. Epi. Pale la. Kòman nèg yo mete, kòman papye a depoze sou li konsa? Sou tas majik la. Menm jan wi. Menm jan ou just mete l. Men la, fò yo pase nou yon dlo. Hein? Wap bezwen fè, èske èske l nòmal pou fè tab la gwosè sa? Non. Li pa oblije. Li oblije. E si w gen plizyè enstriman? Pou ki rezon? Ou gen dwa ap travay, mwen menm m se yon nèg ki travay tout moun. Ou konn tout minwi m ap fè devlopman. Sa vle di, ou oblije gen yon gwo tab konsa. Epòk lekòl, lè w ap fè mayo, w al dèyè mayo nan men bòs. Kounye a m vann mayo. Lè w al dèyè mayo nan men bòs frè m, w ap pran tan. Bòs la poko ba w mayo a, w ap vini a 4, 5 è, ou pa gen solèy. Si w pa gen yon vye tab, ki fè w p ap ka travay. Sa vle di, m konn seche 2 screen ansanm, epi tou m tou lage toulède, m met youn nan, m met youn nan. Gen yon gwo tonton screen, gen 2 gwo screen m genyen menn, e bliye m bliye m nan avè. Si w wè sou chanèl, ou wè e screen m ap fè se pa son 3 koulè a, bagay ki ekri Les Académiciens an, li menm. gwos konsa, li pran tout tab la nèt. Lè konsa m mete de papye, m mete de papye vitebni pa 11, youn anlè ladan, youn anba ladan. Epi kounye a m fè, m santi ke gen enpresyon an byen rapid. M fè de devlopman byen rapid. Distans minimòm. Annik antre sou link lan, entegre. Sof ke se pa yon gwoup, moun ap vin plede pale anpil ladan l. Mwen renmen jan w fè gwoup la wi. Wi, wi. Fèmen l anpil wi. Poukisa chak 10 è? Gwoup la gon jan l fèmen, m pa. Chak 10 è misye fèmen. 10 è lè tout liye, men fèmen nan 10 è lè pa tout pa tout zanmi. Gen lè l ye, e lè pou moun nan pale. Se konsa. A byen sòti. Anpil. N ap sal bagay la mesye. Sa gon penti sou li men. Wè jan n ap sal la men. Sa ka itilize ankò? En en li pa bon ankò. Bon e foto a gentan leve sou tas la. Men tas la bon kote. Ebyen poz la bay wi mesye. Tout nèg wè kòman tas la fèt. M pa ka ba nou foto moun yo pou. Chalè. Talè mesye, apa n ale rapid konsa. Poud bikòmat la se yon poud. M prepare l sou YouTube. Men m di w li la men yon nòt nan men w li tou ekri ankò. M t ap annik retire sa nan nòt la. Yon bagay m pa konprann. Ou ka gen 50 moun si w vle. Yon bagay m pa ka konprann nan Ayisyen. Apa Ayisyen pa vle travay. Tiki, sa ki enpòtan yo, ou konn jan nèg la, nèg la. Bon travay monchè. Si son pa Emma l t ap bat, li pa t ap di men l ap fè l mal non. Travay pa fasil monchè. Hein, ou p ap konnen l. Woy! Sa misye gen la menm? Wap jwenn sa. Bon, tou fin vle, m tou ou wap fè la. E pa fò grangou non zanmi. E pa mwen fò grangou non. Ah, mechan, mechan. Èske mwen fò grangou? Se wap fè m grangou? Èske se mwen fò grangou? Lè mwen vann tab kepi a mwen vann li a sa yo tande. Ti vis sa yo. Se ti vis sa wap bezwen pou vise swing nan. Kounya lè w fin prete l yon premye fwa, lè wap releve l, ou ka redepoze l sou sa ankò si tout fwa ou ta mal prete l. Jan m te fè pou ba yo a talè a m te double l si w vle double kepi a tou, wap ka Yo fò gad sa w fè a men, m wè w pa janm bay deplase sa w pa fè. Non m ap ba w lavi sa. M pa ka pale pa mete pou m bèl sa yo la. Non li pa ba pri 700 dola. Sa nou ka pale la 700 dola. Sa nou ka pale la. Nou ka di sa. Sa gen lò ladan. Sa gen lò? Wouch! Bondye fè! Gen kamera, gen bagay k ap anrejistre la. Lage l konsa mesye. Sa yon rezèv. Ou pa gentan pran vizaj misye. Pa gentan pran non. Fò w pran nèg ki di l la papa. Pran misye, pran misye, pran misye, misye ki di bagay la, pran misye. Vire kamera sou misye pou wè misye. Nèg a bab la, nèg a bab la di wòl. Manzè bla ra. Mesye. A 1 m ap di wi. On bon arab ou ye wi. E toujou menm son 1 an. Ke l te ye 1. E pa kou monchè ap pran w mache Non men ou gen dwa fè l anndan yon bwat katon premye wi. Paske m bezwen fè lajan avè w, a fè l anndan yon bwat katon, mèt de limyè anndan yon bwat katon, ou mete yon vit sou li. Men lè w gen l pi pwofesyonèl. Men sa tou, men dezyèm bout la. Sa pa t gen kòl ladan, men sa gen kòl. Bon, ti latèt nou gen la. Nan bwat la, gad nan bwat la bon. On lòt ti latèt an bwa. An oblije bay tèt la. Non, ou ka met tep la, wi, souple. Si nou vle, pou l pa sal swing nan twòp. Ou tepe tout sou kote sa yo la, souple. Ah, ok. Men li pa obligatwa. Ok, kote bagay la? Plastisol la. Plastisol ble a. Ble a pou kiyè a ladan. Men anba tab la, men anba tab la devan an la. Ok. Kiyè a tou ladan wi. Hein? Hein, dlo a tenpe deja. Ebyen met de, ebyen met de kiyè ladan. Ban ti kòl, hein. Mayo nan gwosè mwen rete menm. Tèlman m te vle rive la bonè tou wi. M pa t vle vini ta e lè m vini m pa menm jwenn nèg la. Bon se m ap gentan jwenn moun k ap tann nan la. Dola ameriken an wo, lè w di 8 è, omwen 8 è edmi pou l ye wi. Dola a wo, dola a wo, lè a pa ka egzak non. Kenbe mwen. Ok. Libere. Kounya pou te double l fòk li te sètòp. Fòk li te vise pou nou te ka double l. Kounya ou menm ou oblije fè yon sèl pase paske li pa vise. Men li ankourajan wi pou nou pran l ansanm avèk vis la. Ok? Pa gen maji, jwi lavi. Kounye la. Ou seche. Ou seche. Paske ti swing nan pa kore nan anyen. Li pa kore nan anyen. Kounye a, si w te, si w pran yon bout bwa, mezi ti swing nan, pou w avanse l pre l konsa. Kounye a, lè w mete swing nan, l ap vin kore ladan konsa. Men si w pa genyen, se yon tab an tè w genyen, w oblije itilize l konsa. Men si w gen yon bwa, ou ka kore l. Ou ka kore l nan planchèt la pou l rive nan nivo sa. Ou just kore l. Epi tou fè pwoblèm pa konsa. Kounye a, lòt swing nou pral mete a, nou konprann wi? Lòt swing nou pral mete a, l ap kore nan sa konsa. Pou pi pre l. Ki ti swing w ap genyen ou menm? Sa e si w ap fè kòkèt. Sou tab la, on nèg ka al fè sa nan solèy la. Fò pa seke. Nou wè a kisa? Mayo koton. Si nou prese wi, sa e lè nou prese. Mayo koton ka seche nèt. Yon bagay m te gen pou m di w ti Gui. Ti Gui, gon bagay m te gen pou m te di w wi. Depi avwe pou m te di w sa m bliye wi. Depi lè m t al sòti bagay yo. Pale w ap ba m. Mwen menm sou pastè. Nou menm, nou ta pa konn se gras mesye. Si m di nou m pa t manyen yon spoon la, kounye manti. M pa manyen yon spoon non. Tèlman te gen moun. E pa ret sa. Tèlman te gen moun wi menn. Wi, epi tou e de bagay yo te montre m. Transfè opak. Transfè senp, bagay sa. Pwente mayo. Pa t gen bagay separasyon koulè. Bagay. Ay menm nèg sa, menm pwofesè sa lè l wè m kounya, li di yo mwen w fè bon travay sou youtube la wi. M aprann anpil de ou, nèg ki te pwofesè m yo. Nou wè sa rakèt sa fè mesye? Li pwòpte l. Ou wè. Sa. Li bon, fon zanfè, fon zanfè. Nou fini la wi. Ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. 3, 4. Èske l te bon? Èske l te bon? Ok.